Bonjour, bonsoir. Meditasyon espirityèl 12 jen 2019. Lekti nou se nan 1 Tesalonik chapit 5 vèsè 16 a 19. 1 Tesalonik 5 vèsè 16 a 19. Se pou nou toujou kontan, pa janm sispann lapriyè. Di Bondye mèsi pou tout bagay, se sa wi ke Bondye mande nou. Nou menm ki mete konfyans nou nan Jezi Kris la, pa antrave travay Sentespri a. Tit meditasyon an: Kontantman, lapriyè, konfyans ka ede nou fè travay Kris la avanse. Nan ane 2018, nan yon dimanch, gen yon jèn fi ki te vin vizite legliz kote m mache an, e pandan ke n ap fè sa yo rele entèchanjman lapè, jenn fi an vini kote m epi li salye mwen. Apre sa, li di m, Eskize m wi, mwen pa konnen non w, ni mwen pa manm legliz sa a. Mwen reponn li avèk yon bèl souri, A bon! Se premye fwa ou vini vizite nou la? Ebyen, apati de jodi a ou se manm asanble sa a. Depi jou sa a vre, se nan legliz sa a li mache, petèt pou fason ke mwen te akeyi l, pou jan mwen te ba l yon byenveni bò kote nou. Mwen ta vle panse ke se konsa, wi, ke apot Pòl te imajine legliz la. Non tankou yon klèb prive, sinon kòm yon sant kominotè kote ke ou ka jwenn lapè, ou ka jwenn kontantman, ou ka jwenn jwa. Yon kote tout moun toujou kontan, kote tout moun toujou ap lapriyè pou Sentespri a ka toujou akonpanye yo. Yon lye kote tout moun santi yo alèz. Yon lye kote tout moun se manm, tout moun gen menm dwa, menm respè, kote tout moun egal. Kesyon m ap poze w jodi an, èske ou menm ou santi w konsa? Sinon, èske atravè de ou menm, yon lòt moun ka santi li byenveni nan legliz la? Petèt nan travay kote ke ou ye, sou chimen kote w ap pase, ebyen, revize vi ou, fè yon, sa m te kapab rele yon oto-evalyasyon sou sa. Chanje tout sa k ta dwe chanje, poutèt pou atravè de ou menm, pou tout moun ta santi yo byenveni, swa nan travay ou ye, oubyen nan legliz, nan asanble kote ke w mache. Konsa ya wè nan ou menm yon limyè k ap di byenveni. Ke Bondye beni nou.